yon echèl. Let's say a ladder. Yon echèl, li genyen plizyè bawo. A ladder has many steps. Yon echèl, lè w itilize li, When you use a ladder, bawo yo pèmèt ou rive lè yon destinasyon kote ou dwe ale. The steps allow you to achieve the height that you're looking for. Gen yon wotè ke w bezwen rive. There's a height that you want to reach. Ou bezwen yon echèl pou kapab pase de bawo a bawo pou kapab rive nan destinasyon kote ou vle ale anwo a. On so you can get to the height that you're looking to. Labib di, Jezi di, w ap wè syèl la ouvè. The Bible says, Jesus said, you will see the heavens open up. Epi w ap wè zanj Bondye k ap monte desann sou mwen. And you'll see the angels of God descending and descending. Jodi a, sa ke m te vle pataje avèk ou. Today, what I want to share with you. Èske ou sou echèl sa? Are you on that ladder? Echèl sa ki genyen plizyè bawo. The ladder that has many steps. Pou kapab soti de anba. To go from the bottom. Pou monte. To the top. Èske ou sou echèl sa? Are you on this ladder? Gen nan nou la, evidaman, ki omwen nan premye bawo echèl la. Some of us here are probably on the first rung. Gen nan nou ki nan lòt bawo echèl la. Some of you are on the top rung. Men aswè a, moun patikilyèman ke m vle adrese, But the people I want to talk to, se moun ki poko menm fè efò it's the ones who not even make an effort pou kapab pran menm bawo, menm premye bawo echèl lan Jezi. Step on the first rung of the ladder. Pou kapab pase de anba pou kapab monte, ou bezwen Jezi. To go from the bottom to the top, you need Jesus. Jezi se echèl k ap pèmèt ou pase de lanmò a letènite. Jesus is the ladder that makes you go from death to eternity. Jezi se echèl la Jesus is the ladder k ap pèmèt ou fè premye pa a, that makes you help you make the first step, the second step, dezyèm pa a, e tout lòt pa ke ou dwe fè pou kapab jwenn lavi etènèl. And every step after that to receive Lè w vin nan everlasting Jezi, life. When you get to Jesus, echèl sa a, this ladder, li ede w pase de glwa an glwa. It helps you go from glory to glory. Si w bezwen pase de glwa an glwa, If you want to go from glory to glory, kontak pa ka fè l pou ou. What cannot do for you, Lajan pa ka fè l pou ou. Money can't do it for you. Men se echèl Jezi a. But it's the ladder of Jesus. Se Jezi It is Jesus k ap pèmèt ou pase de etap a etap. That helps you go from level to level. Anpil nan nou gen dwa gade m la. A lot of you looking at me Nou di, now. Ah, frè Junior, li fasil pou di. He said, Brother Junior, this is easy to say. Mwen menm, mwen te pran yon desizyon pou m te ka pran menm premye bawo nan echèl sa a. I took a decision to make the first step. E si m pa t pran desizyon sa a, And if I didn't make this decision, jodi a, ki sè, today, m te kapab dans le séjour des morts. I would have been dead. Ann bay Bondye glwa pou sa. Let's give glory to God for that. Labib di si w ap vante tèt ou, The Bible says if you are vante l dans le nom de l'Éternel. In the name of Jesus. Jodi a, si m kanpe, mwen gen yon mikwo nan men m. Today, if I Paske m te pran yon desizyon pou m pran yon premye etap nan echèl la, epi Jezi ap dirije m pou m kapab pran lòt etap nan echèl Jezi a. Jodi a, mwen vin envite w pou w kapab fè menm bagay ke m te fè deja. Jodi a, mwen vin envite w pou vin monte echèl Jezi a. Anpil dèfwa, ou gen dwa gen de gran rèv. Ou gen dwa wè yon destinasyon ke w ta renmen ale. Men ondirè gen yon bagay ki bloke w, ki fè w pa ka ale. Men pou w kapab avanse, pou w kapab sòti anba, pou w monte a yon nivo, ou bezwen Jezi pou ede w pou fè sa. E premyè desizyon ke w ap bezwen pou fè, se pou w kapab vin jwenn Jezi. E de jou an jou, l ap ede w pran yon etap, l ap ede w pran yon lòt etap, l ap ede w pran yon lòt etap. E lè sa a, w ap wè rèv ou reyalize. Your dreams realized. Donk, ou menm jodi a ki pa konn Jezi, Today, if you don't know Jesus, mwen vin prezante w Jezi. I want to present Jesus to you. Mwen vin prezante w echèl sa a I want to present you this ladder pou w kapab pase so you can go de glwa an glwa. From glory to glory. Ou menm ki la, Those of you who are here, ou menm k ap gade m those who are listening, watching me atravè YouTube, via YouTube, ou menm ki la, you who are ki ap here, tande nou atravè tout radyo ann Ayiti yo, listening throughout the radio ki konekte avèk fanmi Shekinah. Connected to Shekinah Jodi a la, mwen vle fè yon apèl. Today I want to make a Mwen vle envite w vin monte echèl Jezi a. I want to give you a call to get to the ladder of Paske jan w ap gade Junior a, Junior pa t janm konsa. Because as you're looking at Junior, it was Cheve Junior pa t janm konn byen fèt. My hair was Junior pa t janm konn rete byen fre. I was not always looking fresh. Se paske m deside. It's because I made a decision. Echèl la, This ladder, gon etap frechè fò m pase. There's a Gon ladder I have etap to nan get to. Bondye fò m pase. pase There's a level I have to get to, to Jesus, so I can stand in front of you, pou m kapab kanpe devan w, pou m kapab temwaye sa Bondye fè pou mwen. So I can testify what Jesus did for me. Si jodi a mwen gen yon langaj, m kapab pale w, prezante w Jezi, se paske mwen te dakò monte sou echèl la pou Jezi kapab itilize m nan chak etap pou m kapab monte pou m ede w vini nan echèl sa. Jodi a la, mwen vle envite w pou kapab pran etap sa. Si w nan sal la la, e kote w ye atravè tout medya ke nou ye yo, ou ta renmen pran yon desizyon, n ap kòmanse avèk campus yo. Ou kapab leve men w kote w ye a. Ou kapab leve men w, leve men w pou pran desizyon sa a, pou w kapab monte echèl Jezi sa a. Kote w ye nan nenpòt campus, leve men w, leve men w pou nou kapab pran desizyon sa a. Si jodi a, ou di m dakò pou m kapab avanse, mwen gen de gran rèv, mwen bezwen avanse, mwen bezwen al yon destinasyon ki kòmanse pa Jezi. Se sèl Jezi ki kapab ede w. Jezi se li ki chemen an. E Jezi se li menm ki kapab ede w pou kapab avanse. Donk, ankò yon fwa, kote w ye, leve men w, leve men w. Nou pral priye pou ou. Leve men w si w vle pran desizyon sa a. Si w vle pran desizyon sa a. Mwen te pran menm desizyon sa a pou m te kapab pran menm premye bawo nan echèl la, nan echèl Jezi a. Mwen menm ou wè ki kanpe la a, ki ap pale nan yon mikwo, se paske m te deside pran yon desizyon pou m te kapab antre, pou m te kapab pran premye pa nan echèl sa a. Donk mwen garanti w, nan echèl sa a, li pa gen yon bawo, li pa gen de bawo, li pa gen twa bawo, li gen bawo etènèl. Sa vle di toutotan w ap monte nan Jezi, toutotan w ap monte nan Jezi, w ap wè de pli grann choz. Toutotan w ap monte nan Jezi, w ap wè de pli grann choz. Donk mwen envite w leve men w kote w ye a, o non de Jezi, e pou nou kapab priye avèk ou dans le nom de Jésus de Nazareth. Alelouya. Sèlman kwè li, sèlman kwè li. Donk leve men w, leve men w kote w ye, kote w ye nan campus yo kapab leve men w. Donk si w leve men w kote w ye a, ou kapab avanse devan. Ou kapab avanse devan e n ap priye pou ou. Ou kapab avanse devan e n ap priye.